Bonswa tout fanatik mwen yo, jan nap gade m nan la, nou wè m on ti jan sispèk, son prank m pral fè la, m pral prank Martens, men kòman prank lan pral ye, fò m siveye m wè si lap vini. Wi, nou pa pli mal non. Ok. Kounya la, men kòman prank lan pral ye. Se yon telefòn m te mete bò kote Martens te chita. M met telefòn nan sou tab la bò kote l. Kounya la, m retire telefòn nan, m pral di m pa wè l. M pral di se li k vòlè telefòn nan. Junior! Wi, men l ap vini, l ap vini. Junior! Men m dèyè a. Sa w fè dèyè a la? Monchè, yon bagay m ap kalkile la. Ale la. Telefòn mwen an, m wè m pa wè. Ou pa wè? M ap kalkile m wè. Bon, m te mete l, e lè m byen kalkile m wè e sou tab la, m te mete l bò kote w. Bò kote m nan. Fè m vin sal kò m nan. Fè m vin sal kò la. E mwen menm telefòn mwen an li menm m pa bezwen l. Oh, al chache telefòn ou, sa m di ap di la. Bon, e bò kote w la m te mete l sou tab la, ap di mwen la. Bò kote m te mete l. Telefòn mwen an sou tab la, ou pral gad kote w wè. Sa w ap vin di m la? Zanmi. Antoulèka m pa konnen antre papa. Bon, bon, w ale, kòman w ale a? Oh, sa misye ap di m la? Si m pa wè telefòn nan, ou k pou pran l. Mwen k pou pran l, yo. Pa fè m tande sa non papa. Gad kit misye. Pa fè m sa non papa. E pa t nan men w li, e pa t bò kote w la m te mete l. Bò kote m nan men w pou l ye, nan men w pou l ye. M di w m pa fè trip sa papa. Misye pèdi telefòn li, misye ap vin jwenn mwen. E bon e ou pran l. Mwen menm ki pran l. Bon e ou pran l w ap plede. Gade Dede. Men l ap kriye dòl. Ou menm gouman avè w la papa. Gad fè figi misye mesye. Sa fout vin vin bò telefòn. Yo, si w wè m pa wè telefòn nan ou menm ki pran l. Wè yon dènye fwa w di sa la m ap fout yon slap nan figi w. Manti! Martens manti Martens. Manti. Ou menm ki pran telefòn nan. Baz m pa fè trip sa papa. Sa misye ap fè m la menm? Lage men, lage men. Sa k pase misye la menm? Misye pran telefòn. Misye pran telefòn li l ap vin frize mwen. Pa mwen menm. Bon ou pran telefòn nan vre. Figi misye menm. Pa m ka plen figi w ba kalòt la papa. Ou menm ki pran telefòn nan zanmi. Pa mwen menm. Misye pran telefòn li l ap vin konfrize. Enben met men nan kòlèt. Men met men nan kòlèt. Sa k pase? E vre men gad fè figi nèg la menm. Lè misye pèdi telefòn nan vin di menm ki pran telefòn li menm. Gad fon sèl kalòt nan figi w la papa. Antoulèka mezanmi, nou wè. Sa misye tap fè la? Wap konn ti pati sa. Wè baz, nou wè. E sèl bagay m pa fè moun tande. Gad de tenten mesye. San gwo chofe la toujou pa won prank. Ou wap chofe a. Nou wè mezanmi nou wè Martens ap bat mwen pou yon ti telefòn. Men. Men. Misye. Ann ale, ann ale, ann ale, ann ale. Ah, pa pale avè m papa. Bon, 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 prank k ap fèt la. Pa pale avè m menm. Ou fin pèdi telefòn ou ap vin di m vòlè l menm. Telefòn pèdi. Men telefòn nan anndan wi menm. Epi w ap vin di mwen menm ki pran l. Bon, bon, prank. Gade de tenten mesye. Yon nèg la yon prank moun ap fè, li gentan. Ou genlè t ap bat mwen tout bon. Lè m nève m pa jwe a moun non baz. Gade misye mesye. Antoulèka frè m. Misye ap filme m. Sou prank. Pa lage l non papa. Enben pou kisa m te fè l? Pa la, m di w pa lage l papa. Fè m nan kout avè w toujou wi. Ann ale frè m. Di Team Junior. Team Junior, Team Junior. Gade misye mesye. Ou genlè t ap ou t ap met men nan kòlèt mwen vre? Sa k te nan kòlèt ou a sa l te ye la? Mesye oh. Baz, ann al manje menn, ann al manje, ann al manje menn. Talè banm fin pale a fanatik yo papa m ap vini. Mesye, nou wè sa k rive m. Nan al fè prank pou nou. Nou wè sa k rive m, nou wè m manke mouri. Martens manke touye m la. Bagay la si m pa gason, m tou mouri, m tou mouri. Bon, e pou nou m fè prank lan. Bon, n a bay like epi ban mwen. Kòmante tou, bay like epi abòne a chanèl la. Paske gen anpil lòt bagay ki pral lage ankò wi. Bal like epi abòne a chanèl la. Bye bye. M ale. M al manje.